Nou sot tande atis cheri ki sot chante pou nou. Sanble Jezi. Donk, men jij lan ap tann kòmantè. Ok, ok. Ok. Sherline, nou felisite w pou prezans ou dabò. Nou felisite w paske ou gen tout volonte pou w patisipe nan konkou Chant d'Espérance lan. Donk, pa egzanp, n ta kòmanse la. Byen, nou konnen e tèks, nòmalman tèks ou sot chante a, li genyen 3 stwòf ladan l. 3 stwòf. E nou wè ou pran 2 tan. Alò 2 ton. E 2 ton an, li kontyen 6 stwòf. Bon, m pa konnen èske alò 6 gam, èske li te deside, èske Charline te deside chante chak stwòf yo sou 2 gam? Donk, ou pral eseye travay sa pou nou. Donk, ou detone, ou detone twòp. Ou fè twòp detonasyon paske prezan ke ou chante chak stwòf yo sou 2 gam. Konsa, mizisyen an kapab ansanm avèk mwen, kibòdis lan. Kibòdis lan, ou ka remake sa, li detone pandan 6 fwa. Ok? Donk, ou pral eseye stab nan gam nan. Eseye stabilize w nan gam kote w ap chante a. Si gam nan twò ba pou ou, kòm mwen t ap tande avèk anpil atansyon, mizisyen ki t ap di mizik ou te sinyale avan, se pa li ou te ba li. Sa vle di sètènman ke nou te rankontre ansanm. Lè nou rankontre, eseye planifye gam ke n ap vin chante tèks lan, n ap vin prezante tèks lan, yon fason pou ke nou kapab evite detonasyon yo. Mèsi.